Bonswa entènèt, bonswa a chak grenn moun k ap pran le tan pou gade videyo an. Jodi an nou lakay Tant Louna. Tant Louna pote yon bèl sijè pou nou ke nou pral devlope. Men avan tou, nou sou chanèl La Délivrance pour tous. Nenpòt moun nou mèt monte sou chanèl sa, w ap kapab jwenn yon bagay kanmenm pou satisfè w, paske nou gen lasante, e nou gen bon a savoir, nou gen anpil e anpil bagay sou chanèl La Délivrance. Jan ke m di l lan, jodi an nou kay Louna, nou pral pale un peu de yon tèm ki se aprann viv byen avèk moun ki bò kote w. Bonswa Louna. Bonswa Faby, bonswa tout fanatik La Délivrance pour tous. E jodi a nou vrèman kontan pou nou pote bèl konsèy sa pou ou, pou nou konnen kòman pou viv byen avèk yon moun k ap viv bò kote w. E wi, sètènman, aprann viv byen avèk yon moun ki bò kote w. Donk, sètènman, gen moun ki pa kòmsi konnen kòman pou yo viv avèk yon moun ki bò kote yo. Gen moun ki panse kòmsi se ba moun nan manje sèlman, ba l dlo, e ba l manje, ba l kote pou l dòmi, san ke l pa apresye moun nan. Men aprè midi an ke w pral jwenn ansanm avèk mwen kòman ke w kapab apresye yon moun, donk ki bò kote w, ki nan antouraj ou, swa ke manman w, swa ke papa w oubyen frè w, nenpòt moun ou sipoze apresye yon moun k ap viv bò kote w. E sa fè nou vini avèk tèm sa aprè midi a, se paske anpil dèfwa gen yon moun k ap viv bò kote w, moun nan pa viv byen. Epi tou, se lè moun sa mouri, nou pral, n ap onore l. Swadizan n ap ba li sèkèy tèt ze, e n ap pote yon pakèt flè pou li, e tandiske lè l te vivan, nou pa t janm onore l. Ebyen, se nan sans sa a, aprè midi a, nou vin fè w konnen ke pou aprann apresye, aprann apresye yon moun k ap viv bò kote w. Fè moun nan santi ke l ap viv. Fè moun nan santi valè l bò kote w. Apresye moun nan. Ba moun nan enpòtans li. Se pa tann lè moun nan mouri, ou pral fè yon pil depans, yon pil depans. E tandiske, Faby, ou renmen di sa wi, pafwa se grangou k touye moun nan. Epi ou pral wè nan antèman moun sa, ki pa konn anyen, absoliman ryen ankò, ou pral depanse dè mil e mil pou li menm pou fè antèman l. Alò nan sans sa nou vin fè w konnen pou aprann apresye, bay valè, bay enpòtans avèk yon moun k ap viv bò kote w. Faby, se pa sèlman ou k pral pale, aprè midi a ou pral pale paske tèm sa se yon tèm ki laj, ou pral tyen aske w pote dè konsèy pou chak fanatik La Délivrance pour tous, ke ou konnen se yon chanèl, nan chanèl sa ou kapab jwenn tout bagay, e ou pral pale avèk pèp la, avèk zanmi nou yo, kòman yo dwe apresye yon moun k ap viv bò kote yo, ankò yon moun ki osen yo, yon moun ki nan antouraj yo, anfen, anfen, elatriye. E gen yon tèm ke ou te touche talè ke m renmen, se ke se pa lè ke moun nan mouri pou nou onore l. Mezanmi, yo pa onore moun ki mouri. Yon moun ke ou onore, fòk moun nan kapab wè fason ke w ap onore l, kòman ke w ap onore l. E pa lè ke moun nan mouri, donk pou nou ba l sèkèy an ze, pou nou mete kapèt atè an pou li. Poutan lè ke moun sa te vivan, menm si ke l ta pile yon rad nou, en, menm si ke l ta pile pye nou, nou ap bat moun sa. Kounye a lè ke moun sa mouri, n ap mete kapèt pou n mache. Sa pa fèt. Ou pa onore moun ki mouri. Se moun ki vivan ke ou onore. Se pandan ke moun nan gen souf de vi an, ou ka ba li valè ke li merite. Se pandan ke moun nan vivan pou apresye l nan fason ke ou menm, ke w kapab apresye moun sa. E pa lè ke moun nan mouri pou fè si, pou fè dat, tankou sètènman, gen moun se grangou ki touye yo, epi tou lè ke moun nan mouri, donk ou wè manje nan vè moun sa, ou wè, donk ou wè bwason, ou wè anpil e anpil bagay, poutan moun sa sa k touye l, grangou. Pafwa e pa sèlman grangou a li, pafwa e pa sèlman grangou k touye moun sa non. Jan w trete moun nan. Egzakteman. Moun nan pa santi l ap viv. Nan sosyete a, li santi l enferyè pou jan w trete l. Pa gen afeksyon, ou pa ba l valè, ou pa janm onore l. E pafwa moun nan konn travay pou ou wi, li travay, li ede w, li sa, li fè tout bagay ou pa onore l. E pafwa ou prefere al onore yon moun ki deyò, men moun k ap viv anndan kay ansanm avèk ou, ou pa onore l. Sa yo konn fè yon sòt de strès, sòt de chagren konn pote moun nan ale, moun sa li mouri pi vit. Mezanmi, ann nou aprann viv byen avèk moun, paske la vie est courte, ok? La vie est courte, ann aprann viv byen, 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 alò m peze sou mo sa, byen avèk yon moun k ap viv bò kote w, kèlkeswa l te mari w, madanm ou, pitit ou, manman w, e kouzin ou, e kèlkeswa moun nan. E pafwa menm gon bagay wi, e Faby moun yo fè lè fèt manman. Yo kraze entènèt. Yo kraze Facebook ak bòn fèt manman, voye flè, e tandiske moun nan pa menm respekte manman l menm, li pa menm ba manman l valè menm, li pa menm onore manman l menm, epi l ap monte sou Facebook, l ap voye monte. Li pa fè sans. Jan ke mwen di nou an, la vie est trop courte, hein, aprann viv byen. Viv byen avèk moun nan, paske pa tann lè moun nan mouri, se lè sa w pral onore l. Se pa tann lè moun nan mouri, w ap di, mesye, kèt kèt, m regrèt wi, m pa t gentan fè sa pou li. Ebyen, ou nan regrèt sa, sa ka fèt aske ou menm, ou mouri pi vit. E lè w viv byen tou avèk yon moun, sa fèt aske ou menm tou, ou viv pi byen. Paske imedyatman moun sa ta vin mouri, oubyen l ta vin deplase, l ta vin lòt kote, ou p ap janm ka wè l ankò, w ap santi kè w libere, Faby, paske ou konnen w te konn viv byen avèk moun sa. Men si w pa t konn viv byen ansanm avèk li, ou toujou gon chagren, gon regrè. E se yon regrè k p ap janm efase paske yon bagay ke w te dwe fè avèk moun nan, ou pa gentan fè l. E menm Labib mansyone sa, li fè konnen ke yon pwofèt pa janm onore nan patri l. Jis pou m kapab fè nou konprann, kòmsi moun nan nan kay ansanm avèk moun nan dèfwa, anivèsè moun nan pase, pa gon moun nan kay la ki di l bòn fèt. Pou m ka montre w kòmsi ke yo pa ba moun nan valè. Pa konsekan, zanmi l lan, li sonje dat anivèsè li. Li sonje dat anivèsè mennaj li, men li pa sonje ni pa manman l lan, ni pa sè l, ni pa frè l, sa pa fèt. Poutan, li sonje pa gran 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 grann mennaj li an, oubyen pa madanm li an, ni pa konsekan pa manman l lan an swa, ke l pa konnen. Ou sipoze, mezanmi, bay moun nan valè ke li merite. Gen de fason ke ou onore yon moun ke l pa t atann sa, li pèmèt ke dlo koule nan zye l. Pa pou di kòmsi se yon dlo strès non, kòmsi yon dlo de kè kontan, li tèlman kontan fason ke ou onore l lan, fason ke ou ba l valè an, li gon souri sou lèv li. Hein? E se ke nou menm tout k ap gade m la, onore, onore moun nan mezi ke w kapab, fason ke w kapab. E m ap fè w konn sa tou, e pa lè ke w fè moun kado yon kay ke w onore l sèlman, e pa lè ke w fè moun kado yon machin oubyen yon moto ke w onore l. Se fason ke ou apresye moun nan, se fason ke ou renmen moun nan, donk ki pral pèmèt ke moun sa li viv lontan. Gen fason ke w fonksyone avèk yon moun, m pa kache di w, w ap tiye moun nan san ke lè l poko rive. Men, m eseye kwè ke nou menm k ap tande m la, donk, si tout fwa ke w te konn viv yon jan avèk yon moun ki pa t nòmal, m tyen aske bò kote pa nou, nou chanje fizi depol pou nou viv byen avèk tout moun. E non sèlman sa tou, Fab, w ap di ke yo di anivèsè, yo swete bòn fèt, ou ankò jwaye anivèsè avèk dè zami, men yo kraze Facebook. Yo tout lasent yo sou Facebook epi se yon zanmi yo k ap fete. Yo la, happy birthday, happy birthday, joyeux anniversaire, feliz aniversario. Yo di tout. Men kan i saji pou moun k ap viv anndan lakay yo a, jou, menm lè moun nan te di jodi maten e fèt mwen wi, li leve, yo pa menm, yo pa ba l sa valè. Mezanmi, li lè li tan. Li lè li tan, li lè li tan pou nou aprann apresye yon moun k ap viv byen bò kote nou. Jan ke m te di l la, li te mèt se mari w, madanm ou, pitit manman, grann, kouzen, kouzin, e matant, tonton. E espesyalman li bon lè koup yo, e madanm yo, medam yo, renmen mari nou. Fè mari nou santi ke l ap viv, mezanmi. Nou pase men nan tèt mesye yo, hein. Fè ti bo pou li detanzantan. E pa nan televizyon pou nou ap gade sa sèlman, nou ka fè l tou. Pafwa gen yon bagay ke nou fè, nou chèche imaj kote moun ap viv byen, nou mete sou telefòn nou, oubyen nou mete sou Facebook. Men e moun k ap viv bò kote w, poukisa w pa montre imaj pa w tou, k ap viv byen avèk moun sa? Mezanmi, mwen ankouraje nou, li bon, li bon, li bon anpil, e pou nou onore yon moun k ap viv ansanm avèk nou, moun k ap viv bò kote nou, jan ke m te di l la, medam yo, renmen mari nou, fè mari nou santi ke se yon gason ke l ye, apresye mari nou, ba mari nou valè, onore l mezanmi. Pafwa, E si toutfwa ke l ta chwazi ede nou nan travay nan kay yo, byen ke Ayiti, ale peyi aletranje tout moun travay, ou konprann, men Ayiti le pli souvan se medam yo ki responsab kay yo. Men gen kèk gason ki entèlijan, yo ede medam yo. Donk, lè l ede nou konsa, e pa lè sa pou nou leve wòb nou, pou nou pran zèl pouse sou do nou. Okontrè, se lè sa pou nou apresye moun nan plis, pou nou di moun nan mèsi. Aprè tout lòt ti bizou, tout lòt ti sajès nou mezanmi, hein, nou pa, nan fin nou pa anyen tou non. Pafwa nou moute, nou moute, nou moute, nou pa anyen, nou konn sa byen. L'homme c'est poussière et l'homme retournera dans la poussière. Sa vle di ke la vie est courte, moun ka viv bò kote w la, ba li valè. Mesye yo tou, gon fi k ansanm avèk li, e pa sèlman pou ap gade bèl ti bagay sou ti gengenn ki deyò a, ou ta renmen wè ou renmen yo, lè sou ti gengenn deyò a, ebyen achte l pou madanm ou tou, achte l pou madanm ou, epi madanm ou ap mete l, w ap wè l bèl, kounya la se w ap gade madanm ou. Youn nan bagay ankò nou ap ankouraje w nan mo apresye a, gen yon mo k akonpanye apresye moun k ap viv byen ansanm avèk ou a, Faby, se le mo mèsi. M konnen Faby ou kapab pale bay an gwo an detay, m konnen w bon pou sa, pou w pale sou mo sa. E wi, sètènman mezanmi fòk nou aprann di mèsi. Gen moun nan mèt fin fè bagay lan pou li, e kòmsi ke w te dwe li, non. Ou sipoze di mèsi. Moun nan fè sa pou ou, ou sipoze di mèsi. E konsa tou, avan ke m rive pi lwen kòmsi nan tèm mèsi an, e mezanmi pa bliye, tout moun gen defo. Y ap di ke dèske moun nan gen defo, tèl defo, donk m p ap apresye l, m pa renmen fason l, m pa renmen tandans li, non. Ou menm tou gen defo, nou tout gen defo. Ou sipoze sipòte moun nan avèk defo l lan. Ou sipoze renmen moun nan avèk defo l lan. E au fil du temps, li kapab arive chanje. E konsa toujou ke m te di nan. Gen defo k p ap chanje tou, Faby, ou konprann? Gen defo k p ap chanje, men sipòte moun se yon moun li ye, li fèt avè l, li ne. Men nou menm tou ki gen twòp defo tou, fò n manyen chanje twòp defo nou yo tou, l pa bon. Gen defo fò nou chanje. Wi, sètènman ke m dakò, gen defo ki p ap chanje, men konsa tou fòk moun nan oblije apresye moun nan avèk tout defo l. Apresye avèk tout defo l. Avèk tout defo l. Wi, pou le mo mèsi, fòk nou aprann di mèsi. Fòk nou aprann di tou bonjou oubyen bonswa. Fòk nou aprann di tou orevwa. Nou sipoze aprann di tou silvouplè. Ou pa ka annik parèt kay yon moun pou w annik rantre konsa non. Ou sipoze frape, w ap di bonswa, si dans l'après-midi, se nan maten w ap di bonjour mezanmi. Lè e si w pa ko bezwen bagay kèlkonk, ou sipoze di silvouplè. Ou pa ka annik parèt sou moun nan, mwen vle tèl bagay. Non, sa pa fèt e sa pa fè sans. Ou sipoze saj dans ce sens. Ou sipoze di silvouplè. Menm si ke se madanm ou, ou sipoze di silvouplè cheri. Menm si ke se mari w, ou sipoze di silvouplè tou. E bon, sa se yon gwo tèm, Faby, nou gen pou vini avèk li pou la délivrance pour tous, ki se les trois petits mots, les cinq les cinq petits mots de politesse, c'est ça? Exactement. Les cinq petits mots de politesse. Très bientôt, nou gen pou nou vini avèk tèm sa, an gwo e an laj. Men jodi a, n ap ankouraje w pou aprann renmen moun k ap viv, bon, renmen moun, apresye moun, ankouraje moun k ap viv bò kote w la, mezanmi. Pafwa moun nan santi l pa viv, rezon pou jan w trete l nan kay la. Gen moun ki nan yon kay ansanm avèk Faby, se lè l deyò l santi l byen. Wi, sa fèt. Kou l pral antre nan kay la, l santi tout chè de poul li monte paske l gentan konnen pa gen vi, matant lan pral trete l ti kochon, marenn nan pral trete l, marenn nan pral trete l mal, oubyen tonton pral trete l mal, oubyen madanm li pral trete l mal, mari l pral trete l mal. Timoun yo tou pafwa yo di, ah, jan manman m ye la, manman m pa apresye moun ditou. Ah, papa m pa konn pale avèk nou. Lè konsa yo rete sèlman deyò a, kòm se lakay yo, yo chwazi yon antre, men yo santi yo byen, yo byen lè yo deyò. Alò mwen ankouraje nou, mwen ankouraje nou, bon m pa konn kisa ke m te kapab di nou ankò pou nou renmen yon moun k ap viv bò kote nou. E lè moun nan bèl tou, hein Faby, manyen di moun nan li bèl. Exactement. Hein, se pa sèlman moun deyò ki pou di moun nan bèl. Ou m ansanm avèk ou la nou fin abiye, nou pral sòti, nou pral nan yon ti fèt, nou pral nan legliz, ou wè m bèl, di m bèl. E pou m abiye, pou moun m abiye, m pa abiye pou tèt mwen. Men se depi nan kay lakay mwen an, pou mari m di m bèl, pou timoun di, oh manman ou bèl wi, kòm kounya di m granmoun, ou konprann? E manman ou bèl, matant ou bèl, tati ou bèl, marenn ou bèl. Fò w kapab di. timoun nan sa, ankouraje l, fè moun nan santi ke l ap viv mezanmi. Mwen di nou sa ankò, la vie est courte, hein, fòk nou viv byen pou nou pa regrèt e yon byen ke n te dwe fè avèk yon moun, pou nou pa regrèt ke nou pa t gentan fè l epi moun sa vin mouri. Mwen ankouraje nou. Se pa lè moun nan mouri pou nou onore l. Moun ki mouri pa dwe onore. Ok, jan ke Faby te di talè a, pafwa lè moun nan mouri nou mete kapèt, kapèt wouj. E tandiske nan kay la, si l te manke l te pile yon pwent ke rad nou san ke l pa t wè, e zèl sou do nou leve. Li pa bon, li pa bon, ok. Aprann pase men nan tèt mari nou, timoun yo renmen yo, fè ti bizou, bizou pou yo, hein. E beijo an pòtigè, se alò an pòtigè, on di beijo, bo moun nan, hein, fè bizou pou li, renmen moun nan, di moun nan, deklare moun nan, ou renmen, ou bèl, hein, sa pèmèt aske moun nan viv byen, li viv byen. E ou menm tou, ou santi ke ou viv byen tou. E pandan ke w ap pale de timoun yo k ap leve nan kay lan, donk menm si ke m pa tèlman fèt nan ane ki trè lwen, men pa konsekan, ke m konn tande kote granmoun yo ap pale, w ap wè ke jenerasyon ki te fèt nan epòk 1980 yo, 1970 yo, avèk jenerasyon de nos jours, w ap wè se de bagay diferan. Paske timoun ki te fèt nan 1980, 90 yo, w ap wè timoun sa yo, yo gen yon politès lakay yo. A cette époque, lè ke y ap mache nan lari, donk yo, nenpòt moun ki wè yo jwenn ap di, bonswa tonton, bonswa matant. Men de nos jours, timoun nan parèt sou li, di w sa k ap fèt la bwòdè, sa k ap fèt la. Paske la, se ke gen yon edikasyon ke bò kote pa nou, nan kilti nou, ke nou pèdi. Se ke non sèlman ke nou pèdi, e paran nou yo de nos jours, yo pa kapab, li nètman difisil pou yo pèmèt ke nou revni ankò avèk edikasyon sa ke nou te genyen an. Sa vin pèmèt ke tout sa vin fè enpak o nivo de nou menm, vin pèmèt ke nou pa kapab arive apresye yon moun. Paske imajine se pandan ke depi timoun nan tou piti an, pou l kòmanse apresye moun. W ap wè dans les pays occidentaux, tankou nan peyi ke nou vizite deja yo, w ap wè. Pandan ke timoun nan, tout timoun yo l ap parèt sou ou, l ap salye w nòmalman. Poutan nan kilti pa nou, l ap parèt sou ou, e tankou yon granmoun k ap salye w. E konsa tou m ka rive pi lwen, e se menm si ke moun nan li endikape mezanmi nou sipoze apresye moun nan. E sitou nan peyi pa nou, depi moun nan gen yon endikap kèlkonk, swa ke moun nan manke yon zye, Anomali. Anomali, oubyen moun nan manke yon pye, nou pa ba l valè menm, nou pa ba l valè. E lè ke n ap pale, di, a, chèche kote w mete kò w, ou tou endikape, ou tou manke yon pati nan kò w, ou tou manke yon bout nan. Nou sipoze apresye moun nan. E sitou si moun nan gen yon endikap mezanmi, si nou ap maltrete moun sa, m pa kache di nou, n ap pèmèt ke moun sa mouri avan lè. Wi, sètènman Faby, jan ke ou di l la, edikasyon li soti a la baz. Exactement. E nou menm gen yon sikològ ki di ke l'éducation de l'enfant commence dès au berceau, ok? Sètadi ke se paran yo, yo responsab nan edikasyon timoun yo ki pral pèmèt aske pi devan yo renmen moun, yo apresye moun, yo aprann tou a ankouraje moun. Bon, se te yon plezi aprèmidi a, ou ankò nou te pote tout konsèy sa yo pou ou. Pa bliye, le point clé, pwen kle a se apresye, renmen, viv byen, ankouraje yon moun k ap viv bò kote w, yon moun k ap viv ansanm avèk ou, nou ta ka pran nan bon tèm kreyòl la, k ap viv nan menm kay, nan menm kay ansanm avèk ou, aprann apresye moun sa, fè moun sa santi ke l ap viv, ba l valè ke l merite. Jan ke Faby te di l la ankò, e lè si nou endikape, nou anomali, tout sa, e renmen, renmen, se pa li ta renmen manke yon pye, se pa li ta renmen manke yon zye, se pa li ta renmen gen yon dan kase, se pa li ta renmen gen yon gwo vant, se pa li ta renmen gen yon gwo tete, ou konprann? Alò, ankouraje moun nan, fè ke moun nan santi ke l ap viv, se pa li ta renmen sa, men se Dye ki fè l konsa. Alò, renmen moun nan, ankouraje l, fè l santi ke l ap viv, ba l valè ke li merite nan sosyete a. E nou te kontan pou nou te fè ti pale sa ansanm avèk ou nan kèlke minit. Mwen si e sèten ke w ap apresye videyo a, e w ap renmen videyo a, w ap like li, w ap kòmante, e osi w ap pataje avèk yon zanmi w, avèk yon fanmi w, paske videyo li trè trè enteresan. Pa bliye, n ap tounen ankò nan yon pwochèn fwa. Tchaw tchaw! Tchaw!